Make sure ke, paske si nou rive nan yon moman nou pè, si ke nou di konsa ke nou pè pou moun pa vin joure anba bagay Fedna, nou pè li kòmantè, nou pè kòmante. Li pap bon pou nou, on lè k ap rive, n ap kouri kite rezo a. Sa vle di fòk nou trè, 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 trè entelijan pou nou pa pran nan pyèj. E ankò, m ap swiv yon bagay, majorite moun kòmsi ki pa danse kole avèk lame a, w ap wè moun sa yo toujou mete paj yo an prive. E lòske moun nan mete paj li an prive, whatever sa l ap di sou paj li, ou p ap janm konnen. Kidonk, ou menm ki pa egare, tann lè medya yo poste, ou menm w al reponn anba bagay medya yo, men pa kouri sou paj moun nan pou kouri al abòne, pou kouri al abòne pou al ranfòse paj moun nan. Fòk nou kòmsi fòk nou gen lanbisyon nan lavi sa pou moun pa ranse ansanm avèk nou. Tann medya yo poste epi n al reponn anba bagay medya yo. Pa al bay moun ki pa renmen nou twòp vizibilite. Nou anvi kòmante, nou anvi joure, nou anvi degaje konsyans nou sou sijè k ap debat la, sou sa k ap pale a. Tann medya yo poste l pou nou. Paj moun ki pa itil. Yon moun k ap di betiz, yon moun k ap di dè pwopo, yon moun k ap antre nan bouch, nan dèyè, nan sesi, nan sela, ou pa gade jan de moun sa. Li pa gen okenn. Sispann ranfòse. Exactement. Dayè moun sa pa gen okenn moun k ap swiv yo vrèman vre. Moun ou wè ki abòne ak se moun ki bezwen al joure yo oubyen al gade sa y ap poste. Moun k ap veye. Sispann veye moun sa yo. Sa, moun sa yo met se nan bouch moun pou nou tande moun ap pale de yo. Ranfòse paj moun k ap sipòte atis pa w la. Tann medya sa yo poste, tann enfliyansè sa yo, blogè sa yo poste, epi kòmante la. Degaje. Mete non moun nan, w ap bay la, epi fè sa w gen pou fè a. La sèlman. Pa al anba paj yo, kit se TikTok yo. Moun sa yo, si w wè yo gen 100 000 moun, li pa 100 000 pa yo. Se nou menm k al abòne, kontwòl paj la, sa moun nan ap di de entèl. Sa moun nan ap di de entèl pa ka deranje w paske l pa deranje entèl. So, men deranje w vrèman vre a 100 pou 100, tann lè yon moun poste. Pa ale anba paj li. So, m ta renmen sa w di an Fedlame yo kenbe l vrèman vre. Pa al nan paj li non. Paj moun sa yo p ap fè w pa kita. Si l te avèk 12 000 abòne, l ap rete a 12 000 abòne. Enben ok Doudoune mwen vrè se pou la premyè fwa ke mwen patisipe nan live ou m konnen Fedlame ap rele dèyè m la m panse ke tout sa m di yo m panse sa ki enpòtan yo nou kenbe yo merci beaucoup se te yon trè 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 bèl live e m te kontan pou m te patisipe ansanm avèk ou mwen espere ke ou va pase yon trè bòn sware merci beaucoup m ale. Kot Dedle 07 fè la? Oh oh. Gen anpil moun, sorry, gen anpil moun ki pa gen entènèt. Gen anpil moun chak lè m eseye pran yo ki pa gen entènèt. Bonsoir. Salut.